Salomon, pwoblèm imigrasyon son pwoblèm viza e m panse anpil moun t ap poze kesyon sou dosye sa, anpil moun te panse ke yon pakèt kòmantè, yon pakèt kòmantè, moun ki pa konnen k ap pale e m pa antre fon nan dosye a non, but se jis e se viza m ki te cancel, yo te cancel viza m e swadizan ke m t ap travay Ozetazini, men se pa t travay paske m pa t gen yon kontra pwofesyonèl avèk Miami United. Miami United pa t yon klèb pwofesyonèl, se yon klèb semi pwofesyonèl. E pwoblèm ki genyen se ke lè yo te konn ap ban m kòb, se sou chèk yo ban m kòb, epi lè m al cash chèk la ki fè non m rete nan done yo, ki te vin bay yon pwoblèm, ki fè ke yo te panse ke se travay m ap travay. Malgre m te esplike tou sa, m te di ke m pa t gen yon kontra nan men m, m pa t wè l kòm yon travay, paske se yon vakans m ta ale, epi m te tou pwofite ap jwe. Se yon klèb semi pwofesyonèl. Nou tout konnen depi ou pa gen yon kontra pwofesyonèl nan men w, se kòmsi li pa pwofesyonèl. Epi se konsa, e m te vin gen yon ti pwoblèm pou 5 an, e m panse disi fen dane sa, tout bagay ta sipoze kòrèk.